bloke tout entèvansyon. Mèsi, Jean Monard, mèsi. Senatè Moïse. Mèsi. Senatè, lè pa m. Senatè Dieudonne. Menm si nan Tèt Kale pa gen moun ka fè mwen avè l pa pale. Mwen avè l. Alò, ou vle di, ou se on pitit Desalin Tèt Kale? Non, m pa di sa, m pa di sa, m pa di sa. Men se moun lakay. Epi depite Bòje la, nan moman kanpay la, m te vin isi, m pa te janm atake w. M vin isi, menm moun ki t ap sipòte w, gen nan yo ki vote pou mwen. Gen moun ki t ap sipòte Benè, yo vote pou mwen. Gen moun ki t ap sipòte Senatè Dieudonne, yo vote pou mwen. Sa vle di, Sen Rafayèl se yon fanmi. M pa kwè jodi an, poutèt kesyon politik, pou n gen divizyon nan mitan nou. M pa vle sa. M pa vle sa. Sa k. Epitou, yann di, yann di, moun Sen Rafayèl, Jovenel Moïse t ap travay nan kabinè m lè m te senatè de la Repiblik. M pa janm gon pwoblèm pèsonèl avè l. Sepandan, sepandan, jodi an, se pa yon kesyon zanmi, se pa yon kesyon moun lakay. Lè mwen menm Moïse Jean Charles, m soti Milo, gon bidjè ki vote. Nan bidjè yo di, On peyizan k gon moso tè, li pral peye 25 goud pa mèt kare. Èske m ka dakò bagay sa a? Non, non, non. Èske m ka dakò bagay sa a? On peyizan, jodi a ki te konn fè on paspò, li te peye 320 dola. Nan bidjè sa a, li pral prèske peye 15 mil goud. Èske nou dakò avèk sa? Pawòl sa yo, yo pa vle m pale yo. Pawòl sa yo, yo pa vle m pale yo. Se pou sa y ap atake nou. Ebyen, jodi a, jodi a, se pawòl sa yo pa vle tande. Nou manifeste, yo ban m gaz nan lari a pou m pa pale. Chak kote m rive, yo voye wòch sou mwen. Poukisa yo pa vle tande verite? Ke yo vle, ke yo pa vle, verite ap pale kanmenm anndan peyi a. Paske nou deside pou n ale jiskobou, pèp ayisyen. Maten an, gade jan moun ki la nan sal lan. Gade vizaj yo. Yo tout, yo pa gen espwa. Sèl espwa yo genyen, se al fè chofè taksi nan lari a, se pran paspò pou ale nan peyi Chili. Pa gen espwa pou nou. Jodi a, erezman, nou kanpe nan mitan peyi a. Nou pa bezwen anyen. Paske jodi a, nou deside pou n ale jiskobou. Yo pa vle tande verite. Chak fwa moun pale verite, yo pa vle tande. Maten an, fò n kanpe pou n defann peyi a. Paske, anpil fwa, 3 moun, 4 moun, 5 moun pa ka anpeche peyi a. Se sa k fè, nou pa bezwen anyen nan men moun. Nou deside pou n mennen batay sa a. Pa bliye, le 24 k ap vini la a, nou pral monte Petyonvil, pèp ayisyen. Oubyen nou pral òganize yon gwo manifestasyon nan Petyonvil. Aprè, nou pral fè youn sou wout ayewopò lan. Se nan optik sa a, jodi a, nou prezan nan Sen Rafayèl pou n kapab di non! Non! Nou pa dakò avèk sa k ap fèt peyi a. Nou pa gen yon pwoblèm avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse chwazi kan l. Lè l jwenn boujwa yo, mwen menm, m chwazi pèp ayisyen an. Jovenel Moïse al jwenn ekspè Petyonvil, mwen m vin jwenn moun Sen Rafayèl. Se sa m fè la jodi a. Antouka, nou p ap kanpe nan wout. Nou deside pou n ale jiskobou paske fòk Ayiti chanje. Jèn yo, nou pa gen espwa pou nou. Fòk nou kanpe pou n mennen batay sa a paske fòk Ayiti chanje. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi. Jean Monard. Jean Monard. Jean Monard. Dakò, Jean Monard, m ta renmen, m ta renmen pran entèvansyon, silvouplè. Mezanmi, n ap evite takotak. Non, nou pa nan takotak. Non, non. N ap evite takotak. Non, non, nou pa nan takotak. Pou nou pa fè asanble sa a, jan n chofe a, pi chofe toujou. Jean, Jean. Dieudonne, nou mande m lapawòl, depite a mande m lapawòl. Mwen si se pou nou fè replik. Non, non. Se prèske nòmal. Non, non. Men, fò nou evite sa pou nou wè si n a fini a ranmase a an byen. Jean, nou fè tout ane yo. N ap fè replik. Se pa nan replik nou ye. Replik pa kondwi nou okenn kote. Nou pale anpil deja. Nou bay anpil verite. Men jodi a, sa nou bezwen, nou bezwen non sèlman. ki pale, men nou bezwen moun k ap travay. Se travay nou bezwen. Se travay, travay. Sa vle di, nou pa vin fon takotak pou nou di sa sila di a pa bon, sa sila di a bon. Men nou bezwen espwa lan. Si lòt yo te gentan travay de manyè aske jodi an sa k vini an te gen mwens travay, jèn yo t ap gen plis espwa. E se sa k fè jodi an mwen mande solidarite an, paske genyen la philosophie de la sœur Teresa ki di, Tu peux faire ce que je ne peux pas faire. Je peux faire ce que tu ne peux pas faire. Allons, faisons ensemble. C'est dans ce faisons ensemble que nous sommes aujourd'hui. Tout sa ke yonn di, li bon, men jodi a, ann gade kijan nou ka travay. Kijan karavàn chanjman an ka rive o nivo de Sen Rafayèl pou l vin fè travay. Se sa nou bezwen jodi a. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. E Jean Danton Léger. M te mande yon mosyon, Mona, m te mande yon mosyon. Ah, ok, ok. Men pran 2 minit, pa ale twòp. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ansanm avèk senatè a. Men sa ke n ap di senatè a, fò yo pa wè bagay yo konsa. Yon peyi depi 30 an ke li menm l ap kraze. M pa panse ke apèn ke prezidan Jovenel li menm li vini an, apèn li gen anviwon 7 mwa ke li menm li te kapab konstwi l. Nou dakò, pa gen peyi ki fonksyone san opozisyon. Men tout opozisyon atravè lemonn sof Ayiti, m panse ke se opozisyon konstriktiv ke yo ye. Men nou se opozisyon destriktiv. Lè ke ou menm ou opoze, fò ke ou menm w ap fè yon travay yon bò, gouvènman an li menm ki legal la, l ap fè yon bagay yon bò. Lè sa popilasyon menm l ap swiv nou pou nou wè kiyès nan nou k ap fè bagay ki pi bon pou wè ki kote ke li menm li kapab mache. Lè fini, n ap pale. M sot di titalè a, e pa pou san rezon ke m sot di ke popilasyon an di m chich, yo gen rezon se vre. Nan gouvènman pase yo, si se ladan l ke m te ye, lè wikenn nan rive, m te gen dwa pa vin Sen Rafayèl, men m te ka rantre Okap. M t ap nan APN, m t ap ladwàn, m t ap pral pran sak lajan pou m te retounen Pòtoprens. Men jounen jodi a, prezidan Jovenel li menm, li di w se kòripsyon ke li vin konbat andedan Leta. Se tou nòmal pou w wè bagay yo jan ke ou menm w ap di a, kote ke nan moman pa w la se pa t konsa yo te ye. W ap pale de paspò k ap fèt konbyen lajan, men ou pa janm di ke paspò a tou se pou 10 an ke li la konsa kounye a. Li te la pou 5 an, kounye a e pou 10 an ke prezidan li menm li ba li. Dakò, mèsi, mèsi depite, mèsi. Se pou nou bat, pou nou wè nan ki mezi, se pou nou kite bidjè a aplike, pou nou wè sa ke popilasyon li menm l ap jwenn. Se pa bagay bidjè k ap regle vre, se paske yo wè ke yo deyò, se pa bagay bidjè. Bidjè a se an favè a popilasyon an ke li ye. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. E Jean Danton Léger. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union fait la force. Mèsi. Fè yon ti silans pou nou, silvouplè. Fè yon ti silans pou nou, souple. Fè yon ti silans pou nou, souple. Mèt ale, kite w kanpe menm. L'union fait la force, se sa ki deviz peyi nou. Si pa t genyen linyon, linite ant nwa e milatre, se si ke nou pa t ap genyen endepandans. E jounen jodi a tou, pa t ap gen Sen Rafayèl, kote ke gen yon popilasyon k ap respire an plen poumon, un certain air pur et vivifiant de la liberté. Men fè n sonje tou ke an depi de divizyon ke lagè di Sid ta pral mete ant ansyen lib yo e nouvo lib yo, Desalin ta pral oblije rankontre Pétion au Haut du Cap le 8 octobre. Menm si w wè gen divizyon nan sal la, pa gen divizyon. Menm si w wè gen divizyon nan sal lan, pa gen divizyon. Menm nèg sa yo k ap pale, se sòlda m yo ye. Ok. Wi. Ok. Nou bon, ok. Dakò. Mezanmi, an nou poze pwoblèm devlopman Sen Rafayèl. An nou poze pwoblèm devlopman Sen Rafayèl. Nou fin fè politik, an nou fè teknik kounye a. An nou poze pwoblèm devlopman Sen Rafayèl. Silans, monchè. Nou t ap di. Sèl sa m ka di nou, lè nou met mayo yon depite, senatè yon depite sou do n, lè nou aji, nou vire do n, yo wè moun nan, lè sa a nou pa fè onè avè l. Oke? Ne serait-ce que pou non moun nan nou pot sou do nou an, fòk nou aji diferamman. Mèsi. Nou t ap di. Mèsi, mèsi. Nou t ap di konsa. Nou t ap di, an depi de divizyon ki te genyen. Prezidan li menm li ba li. Dakò, mèsi, mèsi depite, mèsi. Se pou nou bat, pou nou wè nan ki mezi. Se pou nou kite bidjè a aplike, pou nou wè sa ke popilasyon li menm l ap jwenn. Mèsi. Se pa bagay bidjè k ap regle vre. Se paske yo wè ke yo deyò. Se pa bagay bidjè. Bidjè a se an favè a popilasyon an ke li ye. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. E Jean Danton Léger. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union fait la force. Merci. Fon ti silans pou nou, silvouplè. Fon ti silans pou nou, souple. Fè yon ti silans pou nou, souple. Mèt ale, kite w kanpe menm. L'union fait la force, se sa ki deviz peyi nou. Si pa t genyen linyon, linite ant nwa e milatre, se sur ke nou pa t ap genyen endepandans. E jounen jodi an tou, pa t ap genyen Sen Rafayèl, kote ke gen yon popilasyon k ap respire an plen poumon. Un certain air pur et vivifiant de la liberté. Men fò n sonje tou ke an depi de divizyon ke lagè di Sid ta pral mete ant ansyen lib yo e nouvo lib yo, Desalin ta pral oblije rankontre Pétion au Haut du Cap le 8 octobre. Menm si w wè gen divizyon nan sal la, pa gen divizyon. Menm si w wè gen divizyon nan. Ye, men nou se opozisyon destriktiv. Lè ke ou menm ou opoze, fò ke ou menm w ap fè yon travay yon bò, gouvènman an li menm, ki legal la, l ap fè yon bagay yon bò. Lè sa popilasyon menm l ap swiv nou pou nou wè kiyès nan nou k ap fè bagay ki pi bon pou wè ki kote ke li menm li kapab mache. Lè fini, n ap pale. M sot di titalè a, e pa pou san rezon ke m sot di ke popilasyon an di m chich, yo gen rezon se vre. Nan gouvènman pase yo, si se ladan l ke m te ye, lè wikenn nan rive, m te gen dwa pa vin Sen Rafayèl, men m te ka rantre Okap. M t ap nan APN, m t ap ladwàn, m t ap al pran sak lajan pou m te retounen Pòtoprens. Men jounen jodi a, prezidan Jovenel li menm, li di w se kòripsyon ke li vin konbat andedan Leta. Se tou nòmal pou w wè bagay yo jan ke ou menm w ap di a, kote ke nan moman pa w la se pa t konsa yo te ye. W ap pale de paspò k ap fèt konbyen lajan, men ou pa janm di ke paspò a tou se pou 10 zan ke li la konsa kounye a. Li te la pou 5 an, kounye a e pou 10 an ke prezidan li menm li bay li. Dakò, mèsi, mèsi depite, mèsi. Se pou nou bat, pou nou wè nan ki mezi. Se pou nou kite bidjè a aplike, pou nou wè sa ke popilasyon li menm l ap jwenn. Se pa bagay bidjè k ap regle vre, se paske yo wè ke yo deyò. Se pa bagay bidjè. Bidjè a se an favè a popilasyon an ke li ye. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. E Jean Danton Léger. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union fait la force. Merci. Fè yon ti silans pou nou, silvouplè. Fè yon ti silans pou nou, souple. Fè yon ti silans pou nou, souple. Mèt ale, kite w kanpe menm. L'union fait la force, se sa ki deviz peyi nou. Si pa t genyen linyon. Pou wè ki kote ke li menm li kapab mache. Lè fini, n ap pale. M sot di titalè a, e pa pou san rezon ke m sot di ke popilasyon an di m chich, yo gen rezon se vre. Nan gouvènman pase yo, si se ladan l ke m te ye, lè wikenn nan rive, m te gen dwa pa vin Sen Rafayèl, men m te ka rantre Okap. M t ap nan APN, m t ap ladwàn, m t ap al pran sak lajan pou m te retounen Pòtoprens. Men jounen jodi a, prezidan Jovenel li menm, li di w se kòripsyon ke li vin konbat andedan Leta. Se tou nòmal pou w wè bagay yo jan ke ou menm w ap di a, kote ke nan moman pa w la se pa t konsa yo te ye. W ap pale de paspò k ap fèt konbyen lajan, men ou pa janm di ke paspò a tou se pou 10 zan ke li la konsa kounye a. Li te la pou 5 an, kounye a e pou 10 an ke prezidan li menm li bay li. Dakò, mèsi, mèsi depite, mèsi. Se pou nou bat, pou nou wè nan ki mezi. Se pou nou kite bidjè a aplike, pou nou wè sa ke popilasyon li menm l ap jwenn. Se pa bagay bidjè k ap regle vre, se paske yo wè ke yo deyò. Se pa bagay bidjè. Bidjè a se an favè a popilasyon an ke li ye. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. E Jean Danton Léger. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. L'union fait la force. Mèsi. Fè yon ti silans pou nou, silvouplè. Fè yon ti silans pou nou, souple. Fè yon ti silans pou nou, souple. Mèt ale, kite w kanpe menm. L'union fait la force, se sa ki deviz peyi nou. Si pa t genyen linyon, linite ant nwa e milatre, se si ke nou pa t ap genyen endepandans. E jounen jodi an tou,